Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen se Claude Zavina. So, zanmi nou, zantray nou, sè nou, ras nou, ok? E jodi an, mwen deside fè videyo sa pou nou, paske m gen kèlke jou ke m pa t tèlman gen tan e m pa t santi m twò byen pou mwen te fè videyo pou nou, e m konnen gen anpil fanatik k ap soufri de sa. Donk jodi an, se tout plezi m, ok, pou m pote videyo sa pou nou. Se yon videyo ki vrèman, ki vrèman enteresan e ki vrèman bon, bon sitou pou fanm yo, mezanmi. Ok, jis avan m ale nan videyo a, ok, jis avan mwen rive pi lwen nan videyo sa, m ap pwofite okazyon sa pou m salye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl sa, ok, ki fè pati Team Claude Avena. Mèsi avèk ou menm ki toujou pran le soin pou gade videyo nou yo, pou pataje, pou kòmante. Ok, mes amours, m remèsye nou anpil, ok, m desann mwen byen ba, m koube m byen ba pou m di nou anpil mèsi, paske san nou menm, m pa t ap kapab fè travay sa pou kò m. Ok, san sipò nou, m pa t ap ka rive la, ok. Mèsi anpil, mèsi, mèsi bokou, mes amours. Enben, kisa m te pote pou nou jodi a, ok? Kisa mwen vini avèk li pou nou jodi? Sitou medam yo, m te di sa deja, ok? Jodi a m vini avèk yon ti resèt pou enfeksyon, ok? Nou konnen enfeksyon se youn nan bagay ki frekan anpil, ki soumoun anpil. Lakay medam yo, lakay mesye yo tan byen, ok? Enben, jodi a m vini avèk videyo sa pou medam yo. Videyo sa se kisa? M konnen anpil nan nou konnen fèy twonpèt, ok? Nou konnen fèy twonpèt. Sonje mwen di nou, mwen vin pale pou enfeksyon, ok? Videyo sa, li vrèman enpòtan. M pa swete si ou ta tonbe sou chanèl la pou pa gade l, ok? Oubyen si ou ta rive jwenn notifikasyon sa pou pa pwofite al gade videyo sa, paske li vrèman enpòtan. Jan m di nou an, nou konnen enfeksyon sou moun li pèmèt anpil. Ok, si ou ta remake, lè ou retire yon kilòt sou ou, m konnen anpil nan nou menm medam yo, nou gen yon abitid depi nou fin retire kilòt la, nou pran sant li, ok? Pafwa nou konn wè l gen ti sant santi bon, e pafwa konsa tou, l konn gen ti sant pwason. Ok, m te deja fè yon videyo pou nou, men m vin avèk yon lòt videyo ankò pou sa. N ap pran fèy twonpèt la, m kwè anpil nan nou, nou konnen twonpèt. E si ou pa ta konn twonpèt, mande yon granmoun ki pli aje pase w, ok? L ap di w kisa ki twonpèt la. W ap pran 3 fèy twonpèt, ok? W ap pran 3 fèy twonpèt. Pran fèy twonpèt ki yon ti jan mi, ok? Kòmsi ki pa vèt, ok? W ap pran yon ponyen fèy pwa kongo blouka. Pwa kongo blouka se pwa kongo ki pa donnen, alò nou te ka di l mal, ok? Nou te gen dwa di l mal. Nou tout konnen gen pwa kongo ki pa donnen, ok? Nou konn plante, genyen ki donnen, genyen ki pa donnen. Enben, n ap pran sa ki pa donnen an, ok? N ap pran yon ponyen, ok? Yon bon valè pran l, epi n ap pran 3 fèy twonpèt ki fennen, alò ki pa sèch, ki pa vèt, ok? Ki antre de. N ap pran fèy twonpèt sa avèk ponyen fèy pwa kongo blouka, n ap mete yo bouyi, ok, w ap mete bokou dlo. W ap pran ladann, ok, w ap pran ladann pou bwè. Bwè l san sèl, ok, san sèl. Pa mete sèl ladan. Mare kè w, bwè l san sèl. Epi, w ap pran rès la, w ap mete nan yon ti bokit. Kòmsi nou konn wè lè fanm yo fè pitit, yo toujou mete yon bagay, kòmsi yon pakèt fèy bouyi, epi yo met nan yon bagay pou moun nan, kòmsi se yon vapè l ap pran. Ok, w ap mete l konsa, ok, a tout fèy la, w ap vide l nan yon bokit oubyen yon kivèt, whatever sa l te ye a. Epi w ap chita sou li. Alò, pa chita, piga dlo a twò cho, mezanmi, piga dlo a twò cho pou vapè lan, kòmsi cho anpil, non, non, non. Mete dlo a kòmsi, alò pa kèd, m pa di kèd, mezanmi, paske si l kèd, li gen dwa twò frèt. Men, pa mete dlo a twò cho tou, mezanmi. Mete l antre de, ok? N ap fin mete l nan bokit la, epi n ap chita sou li, epi pou vapè lan ap bat nou. Dakò? Nou gen dwa pran menm dlo sa tou pou nou fè twalèt nou. W ap fè l pandan 3 fwa nan jounen an. W ap fè twalèt ou maten, w ap fè l midi, w ap fè l aprè midi. Li vrèman bon mes amours. Nou konnen m pap pote sa k pa bon pou nou, sa k pa ka, e sa ke si nou fè l nou pa ka jwenn solisyon. Ok, m toujou ap fè rechèch, dakò? M toujou ap fè rechèch pou fanatik mwen yo. Dakò mes amours, m kwè nou tande tout sa m di a bebe m yo, mwen di nou n ap pran 3 fèy twonpèt avèk yon ponyen pwa fèy pwa kongo blouka, ok, pwa kongo blouka mezanmi mwen di nou ankò pou nou pa bliye se pwa kongo ki pa donnen an, dakò, se pye pwa kongo ki pa donnen an, epi pa bliye m di nou 3 fèy twonpèt la piga l vèt piga l sèch antre 2, ok bebe m yo, li vrèman efikas, li vrèman efikas. E m pa janm pote yon resèt la pou m pa eseye l avan. Si m pa jwenn solisyon mwen pap vini avèk li pou nou bebe m yo. Enben, se te yon reyèl plezi e pa bliye tou m ap mete ni fèy pwa kongo a, ni fèy twonpèt la nan videyo a pou si nou pa ta konnen l ok. Depi nou wè yo n ap konnen yo mes amours. Dakò bebe m yo? Enben pa bliye se zanmi w Claudia Avena. Siw te renmen video sa banm yon like e pa bliye patajel pou mwen paske se sèl fason ke w ka edem ak sa map fè a. Pa bliye kite yon kòmantè pou ankourajem. E siw pase sou chanèl sa pou la premyè fwa pa bliye banm ti abòne a mes amours. Tanpri patajel bebem yo se sèl fason ke nou ka edem. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Se yon reyèl plezi pou mwen te la ansanm avèk nou nan video sa. Merci beaucoup avèk ou menm ki pral gade video sa. Mwen renmen nou anpil. Bisous.